Fè 10 an konsa n ap rich avan 10 an, men èske yo konprann? Lokoday, mèt trap la plenn. AM Studio. Vladimir Poutine, Obama, lopital jeneral, OFATMA, la rekonesans ou kama. Gen kou, twòp bwi. Pawòl li pa santi, pawòl li pa santi, pawòl li pa santi. Kou, m pa renmen lè w ba machin nan tout volim sa tande. Machin m ap kouri kirikou, ou pa dwe ba yon machin volim konsa. Epi w ap chante w ap fè bwi. Vladimir Poutine, Obama, lopital jeneral, OFATMA, la rekonesans ou kama. Ale lou se lou, Osaka. M koupab, kòmandan please, ban m 10 an prizon. Mwen mete sou kad, fè l ouvè pye l, fè viv yon 10 an frison. Ay bèl sou sad, plede bat tab, plede chanje pozisyon. Kòmandan mwen manje anpil, lè w ap rantre, ou mèt tou fè pwovizyon. Sòt pwòp pete klozèt, e m pa nan fanm tete chosèt. Lè te jele, nou ta fete kote. E kounya mwen ka fè tout gwo jès. Sa fè pete dodin nan dodin. Li tante yon kokin nan koki. Te panse filo pou ta popin. Li m rezime de kopi nan kopi. Gang, gang, gang. Yeah, sa son trè m fè sou ti beat sa. Tande ti lady sa gouye byen e pa sou ti beat sa. Poseidon. Hey! Woy, sa w gen la tonton? Fò ou frape la tonton? Woy, men fi ap vini tonton. Tout sa se ou wi, tout sa se ou. M ap kouri machin, ou pa, ou mete yon mizik nan machin nan l ap fè bwi. Tout sa se ou wi, tout sa se ou nèg. Woy men fi ap vini la men l ap pale anpil. Yo, kle machin a moun nan kraze wi tchoul. Shit. Sa k pase nou la mesye? Nou pran machin mwen an nou kraze l. Eskize m madanm, eskize m madanm. Akoz de vye ti gason sa k kanpe la l bat rèt sa rive madanm. Li plede mete yon mizik nan machin nan ki fè m frape a madanm. Eskize m madanm. M ap prale kite misye. Ou pa ka ale kite ti gason non mesye. E pa fòt li. Fòt kiyès? Si pa fòt li, fòt kiyès? Ou li menm ki fè m frape nan machin ou an. On nèg ki anmèdan, w a jwenn mesye, gad bèl tèt a nèg la anba a. Misye sèlman anmèdan, m pa konnen menm non. Ou mèt tou pran l.